Se sa. Ah, dakò. Lage, ok? Oh. Toujou ap fawouche moun ou menm. Kote n te pake be? La wi. Anmwey kach. Gade tèt li. Cheri, kounya nou prale nan Sem. Oh, ou bliye dlo a, kote nou pral achte dlo? Se nan di m prale. Mete rad chanje. Ay! But cheri, ou konnen lè nou paran, nou toujou gen bagay pou n achte. Be, m pa, oh, te pake. Kote nou pake la? Kote nou prale den? Ou pa chonje se la n ap achte lèt yo, papi. E la pou nou ale. Lèt sa nou bezwen ale nan Sem Fast, be. Come, give me kiss, be. Oh, video m ap fè, pale cheri. Gade yon nèg mesye. Bon sa gen Jacob w ap fè bri konsa? Anmwey, ou konnen m renmen sa. M pa renmen kondwi mwen. M pa renmen kondwi ditou, guys. M gen enpresyon se lè w pa konn kondwi ou renmen kondwi. Right? Wè, lè nan lòt, pa kondwi. Ou bezwen kondwi pou ap gen foli, ou bezwen. Mwen jere sa. Cheri, nou sipoze fè yon ti video pou nou pale de kòmsi lè nou te meet, wi. Paske gen anpil bann nou moun ki vin sou channel lan ki bezwen video sa, ok? Kilè n ap fè l? Nou tèlman pa gen tan, mes amours, nou pa gen tan non. But kounya l on ti jan, fò nou ka wè tou, guys, lè nou fè video pou nou. Papi, stop! Arrêtez, arrête. Ah cheri, pa fè sa, m ap fè yon video. So kounya mes amours, sa m t ap di ankò, Jacob fè m bwè pawòl la wi. Yeah, lè nou fè video pou nou guys, se yon vrèman sakrifis, se de gen bagay nou kite pou nou fè l tèlman li vrèman bagay. Kote mas yo te bo talè lan? Mete l, pa di m ou jete l. My God! Mon chéri! E ou m pa vle pou al tonbe, m pa t vle frennen twò di. Mwen menm ou pa t vle tonbe. Si m frennen di ou ta pral ale. Ou ta pral ale? M t ap konn jòj. M t ap konn jòj? E ou menm, sa w t ap konnen? Jòj, m t ap gen jòj inè, m pa konn jòj. Se on vire w ap vire on kou bouk ap vini, so careful. Non papi, ou pa sipoze fè sa. Quiet. Oh, fè sa konsa nan mitan tèt ou. Li fè mal papi? Ya, ya, li pa fè mal. Li dous. Li dous, men ke bon bon ti kal ankò. Oh, gade kisa timoun sa fè la kitchen and bathroom modern. Oh, okay. Oh, that's nice, right? Ya, li fè. Sa vle di fòm figi fi a pa t ka fè l, cheri. Fò pa fè sa. Oh, rele chen men kouri antre nan pase. Oh. Kote ka ki mesye. Pou sa fi sa. Atansyon, back off papi. E pa li klaksone non, se fi sa klaksone. Oh, li mande w si w ap antre. Ah, m pa konn sa l di. Sa pran l. E men back off ba fi sa soti pou antre. That's what she said. Atansyon. What the fuck is going on? Cheri, antre wi, paske gon lak egare lak bal pran. Atansyon, desan de Jezi, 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 Jezi. Oh yeah, big boy. Yes, yes. Pran, son valè w ka pran, cheri. Paske lè w rive lakay la, ou pral pran yo. Ay. Ann ale cheri. Mete gaz sou, mete gaz sou. Kisa? Ou pa t konnen pri sa yo te? 34 dola, papi. Ou fè kòmsi e premye. 34 dola. E pa 34 dola te a li ye? Li ekri? Let me see. How much is it? Oh, 56 dollars? M panse 34 dola. 34 dola se anlè an. Pou liv la. 54 dola pou ti sa? A, espre moun fè. Cheri, pran cupcake lan mwen. Cheri, pran cupcake lan pou mwen, pitit. Woy. Sa n bay yo twò chè, ou pa ka nan sa. A, cheri, sa pou mwen. 13 dola sèlman l vann. Be, ann ale, nou gen timoun pou n al chèche. Bon, sa l gen la? Ou si son krab, on ti krab. Ann ale, papi. M a ba w lòt krab la pito. Be, vin pouse nou, pouse nou, papi. Vin la pou granmesi, apa nou pran cupcake lan. Gade l dèm. Men yo. Nou fini kounya mes amours. Nou pa pral lakay nou non, nou gen lòt kote nou prale. Yo dòmi kounya. Demen maten m leve bonè. Men cheri. Ou pa ka dòmi. M pap kite sa, m ap efase. Anmwey! How you doing, young lady? Good, and you? Good, thank you. Almost got you. Y'all have a good day. You too, thank you. Thank you. Pase se jan kouche sou li a. M gon pipi, papi. Ann al nan Publix rapid. Oh non, m pa bezwen fè tout sa. Cheri, ann ale non. Oh, wè granmoun nan? Wè granmoun nan pa sot konnen non. Nou al dèyè yo tou. That's good then. I wish they stay like that. That's bad. Let them stay like that. That's bad, babe. Fè travay ou non. Sa w di, papi? M ap filme, m ap travay. M ap filme, ou menm w ap travay? Bon, cheri, ou pa vle m filme? Hey. That's it, man. So, mes amours, se la m ap mete fen avèk videyo an. So, pa bliye ou menm ki nouvo sou chanèl, pa bliye abone, guys. Je vous aime. Yeah, m poko di l, lè m fini m ap di je vous aime nan. So, pa bliye abone, guys, voye zanmi w, fanmi w abone, pa bliye giveaway lan pou 50 000 abone, ki se premye pri an ap gen 100 dola, dezyèm nan ap gen 60 dollars, 60 dola, and then the twazyèm nan ap gen 40 dollars, okay, guys? So, se konsa, let's go, let's go, guys. I know you guys can do it. M konnen nou ka fè sa. Voye zanmi w, pa bliye ekri nan comment below di kiyès ki voye ou, ok? Pou m te ka konnen. Pou m te ka konnen, ok, mes amours? So, m ap fè, konsa m ap fè. Oh. Konsa, ti moun te bwè chavon. Se bri pou yo fè nan kay la. Enpeche m fè ti. Babe, can I make the video? So, men kòman m ap fè vlog yo pou nou, guys. Chak semèn. You drink your tea? Chak semèn, ok? Chak semèn, ok, guys? Chak semèn m ap fè video every week for nou. Go drink your tea. M panse l ap pi bon konsa. M fè chak semèn m fè vlog lan pou nou, and then le lundi, mwen poste l pou nou. So, se konsa m gen ide an m fè l, guys. Alright? So, guys, je vous aime. Je vous aime, je vous aime, je vous aime. So, n ap wè nan lòt video, guys. Bye.